5 prezime bandi rive jwenn arestasyon yo jounen jodi a. Prezime sa yo y ap opere nan gwoup gang 400 Mawozo a nan zòn Kwadèboukè, se la baz mesye sa yo li chita. Ebyen jounen jodi a gen 5 ladan yo ki anba men lapolis kote ke yo pral reponn kesyon sou tout zak ke yo komèt deja, sou tout dlo yo met nan je anpil fanmi, anpil zanmi. Nan 5 bandi sa yo, nou rive idantifye Donald li menm ki te rive asasine 2 komisè polis nan zòn Kwadèboukè, ladan yo Auguste Ismail li menm ki te rive jwenn lanmò l nan jou ki sot pase yo, se te Donald sa li menm ki jodi a anba men lapolis ki te fè aksyon sa avèk pwòp zam li nan men l, li te tire komisè Ismail Auguste. 4 lòt bandi yo ta pral jwenn arestasyon yo nan zòn Micho, kote ke yo tap tante antre nan zòn Malpas pou yo te reganye peyi vwazen an, e apati de la yo te rive idantifye pa lapolis. E enstitisyon polisyè la li menm, li rive fè konnen ke 4 mesye sa yo sou kontwòl yo, ebyen yo pral genyen pou reponn kesyon lajistis. E bò kote pa Donald, li rive arete nan zòn Rakèt. Ebyen se la lapolis rive mete lapat sou li. Nan zòn Turgeau genyen 3 bandi ki rive jwenn lanmò yo nan echanj de tir avèk lapolis pandan ke yo tap tante fè yon kidnaping. Lapolis te rive devye yon kidnaping kote mesye yo tap eseye kidnape kèk timoun ki tap soti lekòl, lapolis te prezan, ebyen yo te rive mete bal sou prezime kidnapè bandi sa yo. Bandi yo poko janm pare pou bese lè bra. Lapolis toujou ap travay darachpye pou wè ki meyè fòmil ke yo kapab jwenn pou mete bandi yo nan wòl yo pou kesyon kidnapin sa li menm li ta sispann nan peyi a kote ke lapè li menm ta va renye. Madan Pastè Loucha Remy li menm ki ta prensipal responsab, prensipal pèsonaj ki ta dwe fè le maksimòm pou jwenn liberasyon Pastè Loucha, ebyen jounen jodi a se li menm ki koupe kominikasyon l ak tout moun. E li menm pwononse ke li pa gen yon sèl santim k ap soti nan men l ki pral nan men bandi yo. Ebyen pou rezon sa anpil moun mekontan de desizyon sa ke madan pastè li menm li ta pran. Lòske ou nan men bandi, ke w negosye ou pa negosye pafwa y ap tiye moun nan kanmenm, vwa si w rebele. Lè w rebele ou koz lanmò moun nan pi rapid. An nou di ke madan pastè l t ap preferab pou ke l ta tounen sou desizyon sa yon fason pou wè nan ki mezi dè negosyasyon ta posib de fason kolektiv avèk mesye lòt pastè, lòt manm ki genyen mwayen nan men yo, ki genyen bon kè tou, ki anvi kontribiye pou jwenn liberasyon pastè Louchard. Ebyen nou ta kontan tande l ankò ki ap chante nan mond evanjelik la. Ebyen an nou rete dan lapriyè, se sa nou kwè ke lapriyè kapab fè tout bagay, an nou di ke Si madan pastè ta tounen sou desizyon sa e rejwenn tout ekip ki genyen bon jan volonte pou kontribiye pou dyaloge avèk mesye bandi yo pou wè nan ki mezi yo te kapab libere pastè Lochard Remy. Lefèt ke dirijan yo pa dakò pou yo mete salè minimòm peyi Dayiti nan nivo jiska 1500 goud, ebyen anpil mobilizasyon ap fèt pou moun yo pran lari pou yo kapab al revandike dwa yo e pou yo manifeste kont salè minimòm nan ki dwe ajiste jiska 1500 goud paske li pa bon pou yo ditou, se sa ke yo tout ap reklame. Yo prevwa pou yo pran lari a e dè jan asosyasyon de sendika dakò yo menm pou yo pran lari a disi demen si Dye vle kap 23, 24 jiska 25 pou yo rele anmwe ke kesyon salè minimòm mwens ke 1500 goud la yo pa ladanl. Ebyen nap tann, nap priye pou ke Bondye kapab pale nan kè dirijan yo pou yo kapab kontinye panse avèk pèp la e wè nesesite pèp la. 1500 goud mezanmi sa pa ka fè absoliman anyen pou pwoblèm yon moun nan peyi Dayiti. Ebyen se la nou kanpe avèk jounal la pou jodi a, rete toujou avèk nou sou chanèl sa ki nèt ot ke verite revele ke la ou jwenn verite yo, jounal yo, nouvèl yo de fason aktyalize. Mèsi pou pasyans ou. Abòne si w potko fè sa, kite yon like e pataje videyo a yon fason pou tout moun kapab jwenn li. Pa bliye lè w kite like la e lè w abòne e ou aktive klòch notifikasyon an, se yon fason pou YouTube pèmèt ou notifye a chak videyo ke nou lage. Mèsi, se t on plezi pou n te sèvi w. M ale. Tchao!